pa m se Séraphin Anaja. Mwen se yon enjenyè agwonòm ki fòme nan Faculté d'Agronomie et de Médecine Vétérinaire avèk yon espesyalizasyon nan syans e teknoloji alimantè, donk ki ban mwen mwayen pou m kapab transfòme pwodui agrikòl yo. Mwen ap viv nan depatman Sidès, vil Jakmèl, men mwen soti nan yon seksyon kominal yo rele Wo Kòkchant. Nou rele pwojè nou an SAVE, ki se Sante Veritab. Veritab la se pou transfòmasyon lam veritab an ven e an farin. E sante a se pou transfòmasyon dè fèy medisinal e awomatik an poud pou nou kapab mete yo disponib tout kote nan peyi a e menm voye yo sou mache etranje pou moun yo kapab jwenn lajan ki rantre nan men yo. Avèk inisyativ sa a, nou pral pèmèt moun yo valorize tout fèy yo genyen ki genyen karakteristik medisinal yo, ak moun yo, nou pral pèmèt yo limite kantite lam veritab ki konn ap gaspiye chak ane pou yo kapab genyen lajan ki rantre nan men yo. Donk avèk pwojè sa a, nou pral bay tout bagay sa yo yon valè ajoute ki pral pèmèt ke moun yo jwenn lajan. Donk sa pral diminye lamizè, sa pral diminye delenkans jivenil, sa pral diminye gwosès prekòs, paske tout moun yo pral gen mwayen pou yo kapab reponn ak bezwen pitit yo. Donk si ou menm ou ta renmen moun ki ap viv nan zòn ki pi rekile yo gen mwayen pou yo kapab reponn avèk bezwen yo, m mande w vote pou mwen.